Antèman Jovenel pap koute 10 000 dola ayisyen. Mwen menm m ka ba yon nèg 100 000 dola ameriken pou yo tiye Jovenel Ayiti. Epi yo vle vin chache m, vin chache m London. I'm living in London right now, I'm in London right now. Come get me in London. M pa konn sa k fè yo pa ka asasinen Jovenel Ayiti menn. Jovenel bezwen yon moun ki pou asasinen l Ayiti. Kenenpòt moun ki ka asasinen Jovenel Ayiti, mwen menm m ap fè moun sa kado 100 000 dola ameriken. Ou mèt t ap travay a Jovenel, depi w wè w ka tire l, mwen menm m ap fè w kado 100 000 dola ameriken pou tire Jovenel. Epi m London, menm London aktyèlman la, vin chache m London. Vin chache m London. Gyèt manman Jovenel man. Eske misye konnen tout sa lap di la yo? Eske misye li gen bon sans li sou li? Eske misye konnen sa lap di la yo ki enpak yo ka fè sou li an retou? Eske misye te pou edikasyon familyal? Nou pap mande eske misye t al lekòl la nou deja wè moun kap pale la Se pou moun ki te chita sou ban lekòl menm yon jou. Li moutre w sa. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? Èske misye te leve a yon manman, yon papa pou ki te rakonte l ke lang ou se youn nan pi gwo èlmi ou genyen? Menm lè w bwè dlo avè l, ou manje avè l, ou pale avè l, se youn nan pi gwo èlmi ou genyen, malgre l anndan bouch ou. Paske san w pa rann kont, gon bagay ou pral di ki pral kondane w pou jiskaske w mouri rantre anba tè. E menm tout fanmi w ka detwi. Yon sèl grenn bagay ou di a lang ou. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? Fason l ap pale la a. E sa fè nou mande tou, èske misye gen bon sans li sou li? Kòman w fè chita devan yon kamera le mond antye ap gade w, ou live! Ou live! Le mond antye ap gade w, w ap pale, ou gen 100 000 dola US pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Lè w pale konsa, a kiyès ou panse w pale? Ou panse w pale a Jovenel Moïse sèlman? Ou pale a Jovenel Moïse, ou pale avèk antouraj li yo, e ou pale a tout prezidan nan mond lan. Pa bliye fason w ap pale, lè w ap pale, w ap pale an fason teworis. Kote w chita la ou panse w fin rive, ou panse w an sekirite, e sa fè w ap di, si yo kapab vin pran w, si yo kapab tchòk telefòn nan. Al pran yon lòt bò kote w ya trè izi, trè fasil. Jovenel Moïse annik kale la dcpj l moute yon dosye sou do w, men tèl zak ou te fè an Ayiti, epi al pran w kote w ye London nan. Prezidan peyi a ap livre w bay. Lè w rive anba pou yo pann ou, anvan yo tiye w pran fò w niche bouda Jovenel Moïse avan w mouri pou w ka respekte prezidan. Se vre prezidan an ap dirije fatra, l ap dirije labou, l ap dirije dlo santi, l ap dirije chou pouri nan Kwabosal, l ap dirije gang, l ap dirije nèg a zam. Se sa yo l ap dirije. Men pa gen okenn fason pou moute la a, pou vin chita devan kamera lemonn antye ap gade w. E ou menm di l an anglè ou di l an kreyòl. Pou fè konnen ke ou gen 100 000 dola.